Nou p ap bay tèt nou manti, gen de seri de pawòl lè w tande l, li rache tout kè w met atè. Ou gen enpresyon gon moun ki parèt, li choute w tankou yon boul, li voye w al tonbe nan lanfè a dirèk. E youn nan pawòl sa yo, se lè n te piti n te konn tande l. Ou poste w byen trankil la, w ap jwe adwat agoch, ou gon vye po jina w ap choute, ou gon vye lago w ap fè, ou nan pi bèl moman ki egziste nan lavi an. Fò w ta di se nan paradi w ye. Epi papa w sot travay, li parèt tankou yon gwo jeyan. Li ouvè baryè a, li antre anndan. Ou voye je w gade l, men w tèlman pèdi nan jwèt la, ou pa menm al salye l menm. Kèlke segonn aprè, ou santi yon ont malefik dèyè w la. Gon gwo lonbraj ou wè k ap parèt pou kouvri w. Lè w vire tèt ou gad dèyè, Father a kanpe k ap gade w. Vizaj li gentan montre w klè ke bagay yo pral mal pase pou ou. Sèvo w gentan kouri vit ap chache anndan tout ti wak nan sèvèl ou. Rapid vit li lage repons lan nan men w. Papa w te sot travay, ou pa t vin salye l. Sèvo a di w men, degaje w a enfòmasyon sa a baz. Rapid vit ou gentan met yon souri sispèk sou vizaj ou epi w ap bege. Papa, kòman w ye? Li gade w pi nève toujou, epi l di w, Al pran liv ou. Ou santi tout anndan w eksploze, fò w ta di se nan yon fim gè w ye, epi kan anfas la tire 50 000 flèch k ap desann sou ou. Ou cho ou frèt an menm tan, se pi move pawòl ou te ka tande pandan jounen an. Pandan w ap deplase pou al pran liv yo konsa, ou fè yon dènye koudèy pou gad patnè w yo, epi w wè vagabon yo k ap griyen dan sou ou ankò met sou li. Nou konnen bagay sa a se yon bagay ki ka fè timoun menm rayi liv e rayi lekòl. Liv la vin tounen yon pinisyon. Yo te konn voye m al pran liv nou lontan lè n te konn ap fè dezòd. M ap tann repons nou nan kòmantè a.